Kiyès ki pale plis fransè? Ba nou tou lè de. Sèlman mwen m pa renmen pale. M renmen pale fransè. Non, m pa renmen pale fransè paske ou pa t konn. Vini m fè yon tès, kote m pèdi nan bay mwen. Mete yo 45 kalman kon yon reken. Ann ale. Kote m pèdi nan bay mwen. Salut les marasa. Bonsoir, Menti. Kòman sa va? Kòman sa va? Ou bliye li ye wi. Non, kòman sa va? Ann ap di m la. Ann ap sòt. Comment allez-vous? Ka di konsa. Comment allez-vous? Mais comment ça va? Mwen ki t'allez-vous, m di kòman sa va, m di bagay de moun li ye, nou de li pa bon. Ba, ça va. Ok, ok. Ça va et toi? Mwen m vire l, yo di m li pa bon. Comment ça va? Bien. Ça va bien et toi? Je vais bien, merci. Bah, c'est bien. Vous avez aimé le live? Bah, c'est toujours. Comment vous avez... Vous avez, non. Excusez. Pardon. Bliye. Bah oui. Ah bah, non, kote m fè fot la. Ah bah, nou di m pa yon vèb ki di vous avons. M genlè pa janm pale anyen. Vous avons pa bon? Non. Quoi? Vous avons. Vous avons quoi? Vous avons aimé le live. C'est pas comme ça. C'est pas correct. C'est pas correct. Kòman m di l? Lè w ap di fraz lan, w ap santi li lou nan bouch ou. Pa di l. Ou di l lè l lejè. A pa bouch mwen, nou konn sa k lou, nou konn sa k lejè ladan. Oh, oh. C'est toujours un plaisir. Bouch mwen, mwen konn sa k lou, konn sa k lejè ladan. Yeah, depi ou santi franse a lou, l pa bon. Fè l swa, swa. Fè l lejè. Kilè l lou la, m pa janm wè yo lou non, mwen alèz wi. Bon, m pa konn anyen ladan.